Te gen yon gran pwofesè ki te parèt nan yon sal de klas epi li depoze valiz li, epi li rale yon bokal li depoze sou biwo a. Li ap gade tout etidyan epi li di, wè nou tout ki la, nou genyen yon sèl vi pou nou viv. E wè pa rapò avèk tout bagay ki te ka antoure nou pou nou fè, men nou ka reyalize tout bagay, vrèman tout bagay, si e sèlman si nou byen itilize tan nou yo. Epi pwofesè a pral kòmanse yon eksperyans. Li pral pran kèk balon, li pral mete nan bokal la pou li plen bokal la. Epi lè l fin met balon yo nan bokal la pandan elèv yo ap swiv, y ap pose tèt yo, y ap gade kisa pwofesè a ap fè. Epi elèv, pwofesè a poze yon kesyon, li di, èske bokal sa plen? Etidyan yo reponn, wi. Epi pwofesè a pral rale nan valiz li ankò enpe gravye, li vide nan menm bokal la. Epi etidyan yo ap swiv, yo poko konprann. Epi pwofesè a pral poze menm kesyon an, li pral di, èske bokal sa plen? Etidyan yo pral reponn, wi. Pwofesè a pral pran nan valiz li ankò enpe sab, li pral vide nan menm bokal la. Li souke bokal la byen souke, li frape l epi li leve l anlè. Li di, èske bokal sa plen? Etidyan yo pral reponn, wi. Yo souke tèt yo. Pwofesè a ri, epi l rale nan valiz li de byè. E y ap fè kòmantè, y ap di, men kisa l ap fè la? Y ap ri pwofesè a. Epi pwofesè a vide byè yo nan bokal la. Epi pwofesè a kòmanse pale avèk etidyan yo. Li di, men kisa mwen te vle fè nou konprann. Bokal sa a, li reprezante lavi nou. Balon yo reprezante sa ki pi enpòtan pou nou nan lavi. Fanmi nou, zanmi nou, sante nou, ak pasyon nou. Gravye a reprezante lòt eleman ki enpòtan pou nou nan lavi tou. Pa egzanp, travay nou, kay nou, machin nou, etsetera. Epi sab yo, se jis de eleman ki pa tèlman enpòtan, ki pa tèlman itil nan lavi. Si nou mete sab yo avan nan bokal la, p ap gen plas pou balon an, p ap gen plas pou gravye yo. Se menm jan nan lavi. Si nou bay plas avèk bagay ki pa vrèman koute pou nou, bagay ki pa vrèman gen enpòtans pou nou, p ap janm gen plas pou bagay ki vrèman enpòtan pou nou. Si nou bay enpòtans, priyorite avèk de bagay ki p ap itil nou anyen, nou p ap janm jwenn tan pou nou fè de bagay vrèman ki ap kontribye nan reyisit nou, bagay k ap kontribye nan bonè nou. Pran swen balon nou yo, pran swen gravye nou yo. Pran swen balon nou yo vle di pran swen sa ki pi enpòtan pou nou nan lavi, pa egzanp fanmi nou, pa egzanp zanmi nou, travay nou, pasyon nou, sa nou reyèlman konsidere de bagay ki ka kontribye nan reyisit nou. Gen de jan ou ka idantifye bagay ki enpòtan pou ou nan lavi. Se de bagay ou wè ki kontribye nan bonè w, de bagay ou wè ki kontribye nan reyisit ou. Lè sa a, w ap wè reyèlman kotidyen w ap pase e w ap santi ke w reyisi ladan l. Lavi se menm jan avèk yon bato ki sou yon lanmè. Yon bato ki sou yon lanmè ki gen yon kapitèn ladan l, kapitèn nan ap bay bato sa a direksyon ke li menm li vle jiskaske li mennen l o bon pò. Men yon bato ki pa gen kapitèn sou li, van an mennen l nenpòt kote l vle. E se sa reyèlman pou nou konsidere nan lavi, yon moun reyèlman ki pa gen bi, ki pa gen objektif, yon moun ki pa ka defini priyorite l nan lavi, li tankou yon bato ki san kapitèn, e van lavi a mennen l kote l vle. Men yon moun tou ki defini priyorite l, yon moun ki konnen kote l prale, ki direksyon ke l dwe bay lavi l, l ap mennen lavi l o bon pò. E w ap wè moun sa a, se yon moun k ap reyisi nan lavi l, moun sa a fè pwogrè paske l defini priyorite l e l konnen kisa ki enpòtan pou li nan lavi. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. Pataje videyo a, kòmante l. Si w renmen l, pa neglije kite yon like pou nou. Sa ap ankouraje nou. E kòmante videyo sa pou ban nou de konsèy e pataje l avèk tout tout zanmi w. Sa ap vrèman ede nou. Mèsi tout moun.